Vwala, m di yon gran bonswa a chak moun ki pral gen chans pou gade videyo sa, yon gran bonjou depan de ki lè w wè videyo a. Non pa m se Maestro Leroy. Se toujou kontantman, toujou plèzi a chak fwa m gen posibilite jwenn chans fè yon videyo pou m pataje sa m konnen ansanm avè w. Ok, jodi a m pral pataje yon panse ansanm avè w, yon panse filozofik, donk mwen panse ki kapab ede w soti kote w ye a. Ann ale. Filozòf, donk ki di nan ekri l yo, chak gran vwayaj ou wè li kòmanse toujou pa yon premye pa. Chak gran vwayaj ou wè li kòmanse toujou pa yon premye pa. Sa sa vle di? Jodi a, fò pa ta gen bon sans ditou. Fò pa ta gen yon nivo de panse pou pa ta wè ke lemond boulvèse. E pa rapò lemond boulvèse, nou menm jèn, sa ban nou enkyetid. Sa deranje nou, sa ban nou pwoblèm, e lè n ap imajine, nou wè avni nou trè prekè. La a m vin di yon grenn bagay. Pa rapò m vin wè panse sa a, m di kèt. Li enpòtan pou m pataje ide sa a avèk kèk jèn petèt ki sou liy demisyone, ki sou liy bese lèbra, ki sou liy di bon, m jis lage m jan sa ye ye. Pa rapò avèk ide sa a, mwen vin di w ke pote yon gwo fòs pou nou, yon bèl konsèy pou nou, yon fraz de motivasyon pou nou, pou l di, kèlkeswa moun ou wè ki lwen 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 nan vi a, te gen yon jou li te leve pye l pou l te fè premye pa. Kèlkeswa gwo konstriksyon ou wè, kèlkeswa gwo yon peyi gwo, kèlkeswa konstwi yon peyi konstwi, te gen yon jou yo te kòmanse fè yon premye bagay. Ou gen dwa wè yon bèl kay, Ok grenn bagay pou met nan tèt ou, te gon premye bagay ki te fèt anvan kay sa te rive konstwi jan l ye a. Jodi a m pa konn nan ki dimansyon w ye, m pa konn ki bò w ye. Jodi a ou gen dwa nan yon pakou ki trè difisil. Ou gen dwa nan yon andwa ki fèmen sou ou. Donk ou pa wè kote pou fè. M ap di w jodi a la, li enpòtan pou nou fè yon premye pa. Non sèlman ou menm, mwen menm, nou tout, ti frè w, sè w. Li enpòtan jodi a pou n fè yon premye pa. Paske tout sa ki reyalize dan lemonn, Lafrans ki Lafrans jounen jodi a, li te kòmanse yon jou. Etazini ki Etazini, li te kòmanse yon jou. Sela ve di ke kèlkeswa sa ki parèt enkwayab devan je nou, te gon premye jou yo te fon premye bagay. Lwen yon moun lwen nan vi a, rich yon moun rich nan vi a, te gon premye jou li te kòmanse fè yon premye bagay. Jodi a kisa w kòmanse? Sa ka rive sa w pral kòmanse a, pa rapò ou tande sa moun ap di, ou vin devni esklav yo. Nan ret panse, kisa yo pral di de mwen si m fè sa? Si m fè sa, kisa yo pral di de mwen? Anben, anfèt, ou vin esklav moun sa yo. M ap di w grenn bagay. Libere tèt ou. Retire tèt ou nan prizon. Sa w bezwen fè a, fè l. Kòmanse l. Yo, sa ka rive si papadap, sa ka rive si transfè, sa ka rive si taksi. Sa ou vle fè a, kòmanse l. Sa ka rive se travay pou kòmanse travay, travay la difisil, 8 èdtan travay, 12 èdtan travay, yo, li difisil vrèman. Leve 3 zè di maten pou al travay, fè yon jounen ap travay, yo, m ap di w grenn bagay. Se pèsevere, kòmanse, se kòmanse. Sa w bezwen fè a, fè l. Sa w bezwen fè a, fè l. Kèlkeswa sa w pral fè la a, eseye l, fè l. Imedyatman ke sa p ap twouble lasosyete, imedyatman ke sa p ap deranje lemonn, ebyen fè l. Paske chak sa ki fèt, chak sa w wè ki parèt devan je w ke w pa ka esplike, ki parèt kòm yon mèvèy, ki parèt kòm yon mirak, te gen yon premye jou, yon premye pa ki te fèt. Jodi a, kisa w vle fè? Ou vle rete kanpe? Ou vle, oubyen ou vle kòmanse? Kisa w vle? Ou pa vle avanse? Ki se yon filozòf, li pote anpil konsèy. Men pami tout konsèy li di yo, sa a plis touche m pou m pote pou nou. M panse ke m ap pran l kòm egzanp, ou menm tou w ap pran l kòm egzanp, M panse ke w ap pataje videyo sa avèk zanmi w, avèk frè w, avèk fanmi w, avèk zanmi w. Donk, pou yo kapab touche, pou yo ka fè yon premye pa. M pa konn kisa w ap fè. Sa w ap fè a, ou gen dwa santi w mizerab ladan l. Ou ka santi w deranje ladan l. Ou ka santi w pa konfòtab ladan l. Men mwen di w grenn bagay. Eseye. Fè yon premye pa. Fè yon premye pa. M ap di w grenn bagay, manman m te toujou di l. Ou wè lè w kanpe, moun ap pase yo salye w. Men yo p ap di w ann ale, paske se kanpe w kanpe. Ou wè imedyatman ke w ap mache, menm si w p ap mache rapid, w ap trennen nan wout la, moun k ap pase gen dwa di w ann ale non. Ann ale, ann fè wout la ansanm non. Ou konprann? Menm si n ap fè ti pale, nou gen dwa, ou konprann? N ap di, l ap di w ann ale. Men lè se kanpe w kanpe, moun ap pase, yo salye w, yo gade w. Li enpòtan jodi a pou derape, pou start. Ou konprann? Jodi a li enpòtan pou start. M pa konnen nan ki pozisyon w ye, m pa konnen kisa w ta anvi fè, men pa rapò kite bouch moun, kisa moun pral di de ou, kontrent ou fè w pa kòmanse, jodi a m vin di w, chak gran vwayaj kòmanse pa yon premye pa. Kilè w vle fè premye pa w la? Ou vle kòmanse jodi a? Pran videyo sa kòm yon boustè. Pran videyo sa kòm yon kout defans ki kapab ede w derape. E yon fwa w derape, kontinye. Jounen jodi a nou gade sou entènèt la, nou wè anpil moun, ou konprann, ap avanse sou entènèt la, ki gen anpil enfliyans. M ap di w yon grenn jou, m ap di w yon grenn bagay, eskize, te gen yon premye jou, li te pran yon kamera l mete sou li. Te gon premye jou, te gon kamera ki te sou li, donk kenbe l, pèsevere l, pèsevere, jounen jodi a l vin konsa. Yon atis de gran kalib, yon atis, yon sipèsta, te gon premye jou, li te bay yon pèfòmans. Jodi a kisa w vle fè? Yon pastè k ap pote pawòl Bondye, te gon premye jou. Te gon premye jou li te met ajenou, yo te priye pou li. Ok, jodi a mwen di w sa. Videyo sa, ke w pran l kòm yon videyo de motivasyon pou start epi pou w ka kontinye vi a. Non pa m se Maestro Leroy, se toujou yon plezi. Paj sa rele Enfòme pou fòme. Se toujou yon plezi pou m pote videyo pou nou, pote sa m konnen pou nou. Ou menm, sèl fason w ka fè kè m kontan, se lè ou pataje videyo a, ou kòmante, ou like, se lè sa kè m pral kontan. Mèsi pou yon pwochen videyo. Voilà.